Cheri, m pa vin sou fè diskisyon la non menm. Degaje w brase lari a ban m manje. Kòman mwen pou degaje m brase lari a? M grangou! E mwen k gason an kounya? Degaje w! Ou pa vin brase lari a ban m vin òdòg? Ah non, ou bon toujou ap brase lari a jan òdòg. Mwen menm depi maten m poko menm pran sa non. M pa vin sou bagay womans la menm. Pran telefòn nan m fè yon apèl. M pa vin fè diskisyon la non. M konnen nou menm. Men m fè diskisyon la, ba, sa va diskisyon la, grangou nan vant mwen ap jere la. Kiyès moun sa? Donk, la fi ansent. Cheri, kèk moun ki twonpe k voye mesaj la, cheri, kèk moun ki twonpe nimewo. Kèk moun ki twonpe? Wi. Men nonmen non ladan kèk moun ki twonpe. Cheri, kèk moun ki twonpe wi. Ok. Gon lòt moun ki rele James. Oh, valè moun ki rele James, gen foutbolè ki rele James. Pwofèt James. Basketè ki rele. E sèl mwen ki legliz? Wè monchè. Wè monchè, la m ta kwaze w vre. Kounya ou m di m ansent kounya la w ap okipe m kou chyen. Yo t ap foure bannann nan kanal mwen an. E dous m t ap dous, ou t ap dous tou. Ah, e sa ki ansent pou ou a? Kiyès sa? Kiyès sa? Gason li ye, wè l gen de boul grenn kò l ansent lan. Ankò gen de boul grenn? Kote m pran la? Mwen lè m panse se yon fanm k ap di li ansent. Jan w renmen souse le de boul grenn li ye? Bon. Hey! Gason parèy mwen wi. Hey, nou menm ap met dyòl, ou pa di m gason tande. Ak rena, a zizwèl, zèlvèt ke vous êtes. Papi, tout dayè m di w m ansent. W ap degaje w, se de chwa. Li pa ansent. Pa manyen m, pa manyen m, ok? Li ansent pou w degaje w. Epi mwen menm m pa la non. Se son gason li ye wi, ou di l ansent lan. E li menm ale m jwe koze m avè m tande pitit. Azizuèl, zèlfèt, gad fè figi l. Epi nèg pa mari moun nan menm. Nèg kraze bò kaba, w ap pase sou fyèl mwen anvan w pran nèg sa nan menm pitit. E papi m ansent. Fèmen dyòl ou, m ansent mwen di w. Fèmen dan w pou di m ansent. E sa m pa renmen avè w la? E sa m pa renmen avè w la wi? M te fouti pa avè w an kachèt pou nou mete m nan lari. Bon m ansent. M te di w met kapòt, ou pa met kapòt. Ou pa ta di m sa an solo? An solo. M te konn repons. Non, fè m pèdi madanm mwen. Mèd! Nou ka gade. Ann al fè tès tande. Mesye.